Apre anpil mache nan yon dezè, strès, fatig, vwayajè an te oblije tcheke pou l wè si l jwenn yon ti dlo pou l bwè. Men pa t genyen. Li met jenou l atè, li priye, li mande pou kapab ranpli bidon an pou li. Apre priyè a, li leve, li kage bidon an. Li te toujou pa jwenn anyen. Li fache, li voye bidon an jete. Bidon an al frape nan yon pankad ki te gen anfas li, ki ba l yon direksyon, yon tiyo. Men, pandan l prale nan tiyo an, gen yon anpechman, paske se pa bon wout lan. Se sa k rele yo pèdi yon boulanje pou yon grenn pen. Pafwa, sa w wè a gen yon bagay, yon lòt direksyon ki gen yon bagay ki pi bon toujou. Men sa k te enterese vwayajè a, se te jwenn dlo an pou li kapab pase swaf la, menm si se yon gout. Tiyo an koupe. Li fè manèv, li fè tout sa l kapab pou l kapab kole l jis pou l jwenn yon gout dlo, paske direksyon yo te ba li an pa t enpòtan pou li. Sa k enpòtan pou li, se gout dlo an. Finalman, li jwenn li, li kontan. Pou li menm, se viktwa. E poutan, li pèdi yon founo pou yon grenn pen. Li pa ale nan direksyon kote yo montre l lan, kote li t ap jwenn yon sous k ap jayi, li t ap jwenn dlo pou l benyen an kantite. Se yon gwo leson, pa presipite nan lavi. Istwa.